bezwen kriye, nou pa bezwen rele, sa gen pou l chanje. Bonswa entènèt! Jodi a mwen pote yon videyo pou nou kote Misty Jean te rele nan radyo Karayib li tap esplike kote kijan li te fè rankontre avèk 2 mesye dam ki te vle danse pou li nan pèfòmans ke li te pral fè nan live ki trè pwochènman an. Kote aprè yon repetisyon li te fin fè avè yo, avè 2 mesye dam sa yo, li te bay yon woulib e pou jou swa sa, mesye dam yo pa antre lakay yo, yo te arive jwenn 2 mesye dam sa yo, yo boule yo. Sa vle di, 2 mesye dam yo mouri. Men ka Ayiti, TDM Ayiti. M ap kite nou swiv nan yon entèvyou kote Misty Jean t ap jistifye ke li pou ryen de sa. E fanatik TDM TV yo, m ap kite nou pou nou swiv entèvyou sa e pa bliye kòmante, pataje epi abòne. Mèsi. E se yon show ke m ap fè le 2 jiyè. Eskize m ap pale konsa paske m fè marinè. Se yon show ke m ap fè, ke m ta pral fè le 2 jiyè. E jèn ti gason an, malerezman, ki pèdi lavi l, te kontakte m sou yon nimewo ke m genyen ki disponib sou Instagram. Li te kontakte m, mwen gen tout prèv yo. Ke li te kontakte m, li te di m ke bon vwala, li se jèn dansè, èske m ap ka mete yo nan show a, bagay sa yo. Donk mwen di l ke, montre m sa nou ka fè. Epi yo di pa gen pwoblèm, li fè 2 videyo, yo voye montre m. Men pou m di w tout konvèsasyon sa yo m gen yo anrejistre sou telefòn nan, m pa pale dirèk avè yo, men m pale nan tèks avèk voice note avèk yo. Epi vrèman vre, nan yo voye videyo ban mwen, epi m di a, m renmen sa m wè an, pa gen pwoblèm. Donk m ap ba nou lis mizik ke nou pral, nou ta sipoze danse ladan yo. Epi pa bliye ke avèk CD an l ap diferan ke avèk mizisyen, a mizisyen yo l ap diferan. Yo di m pa gen pwoblèm, vrèman vre, m voye lis mizik lan. Epi yo danse, yo voye montre m, m di bon, pa gen pwoblèm, m ap gen repetisyon Le Filat, madi 23, 10 è pou 3 zè. Vini, n a montre m sa nou ka fè. E jou madi sa a, se jou sa a ke m rankontre yo pou premye fwa. E lè m vini nan Le Filat, m jwenn yo. M jwenn yo ap tann mwen devan. Lè m antre, yo leve men, yo di, madanm, mesye, se nou menm wi. M di, a, enben dakò, ann antre. E m kòmanse repete, nan pati kote pou yo menm yo rantre a, yo rantre, yo danse, mwen te filme l tou. Epi apre sa, le pli souvan, lè nou fin repetisyon, repetisyon fini a 3 zè de laprèmidi, nou chita, nou manje, nou pale de kòman nou vle fè show a, bagay sa a, lòt mizisyen yo, mwen menm avèk lòt mizisyen yo. Epi 4 è edmi, 5 è, tout moun pran wout pou y al lakay yo. Men 2 jèn demwazèl lan avèk jenòm ki te ekri m lan, li di, madam, isi ki wout w ap fè? M di, a, m ap fè anlè. Li di, silvouplè, èske ou ka lage m plas Senpyè? Pa koutwazi, mwen di pa gen pwoblèm. Mwen di yo ann ale. Vrèman vre, te gen blokis nan wout la, nan kafou la, yo desann egzakteman bò kote tablo yo ye a. Lè w pran yo a, Misty Jean, lè w pran yo a, konbyen ki monte machin nan? Yo 2 ki monte. Yo 2 ki monte. Jenòm nan avèk demwazèl ki mouri an. Vwala, yo 2 ki monte. E mwen gen temwen paske tout mizisyen yo te la, se pa yon bagay ke m ap kache. E paske m pa, timoun yo jèn, yo gen, lè m te rankontre yo konn danse, yo gen avni. Donk, pa koutwazi, mwen jis di pa gen pwoblèm, m ap depoze yo. Yo desann devan kote ki plen tablo yo, nan, bon, m kwè se bò Riskina, m kwè se anfas Senpyè. Epi mwen menm, mwen monte, mwen monte. Epi, nan demen, m te sipoze re-rankontre avè yo ankò pou repetisyon. A menm lè a, 10 è pou 3 zè, se yo 2 ki vini. M pa wè lòt 2 yo. Kounye a, men nou te gentan kòmanse repete. Lè yo te vini, m di, sa k pase, kote lòt yo? Yo di m konsa ke yo pa rantre yè swa. M di, oke, èske yo konn abitye fè sa? Yo di m non. M di, èske yo renmen? Paske se yon fi e gason. Yo di m non. M di, oke, èske n ap ka danse? Yo di m wi, pa gen pwoblèm, y ap danse kòrèkteman. M di nou si, paske show a prè, m bezwen konnen egzakteman. Paske pou m di w byen, avan, mwen te gen yon gwoup ki te eseye, ki te vini, se paske nou pa t satisfè. Kounye a la, yon jou aprè, jenòm nan vin ekri m, vin pwopoze m tèt li antanke dansè ke l ka danse pou mwen. Donk, epi m di nou si, m di nou si ke n ap kapab? Yo di m wi, y ap danse, pa gen pwoblèm. Epi se konsa, yo fin repete, y ale. Epi kounye a, m pa pran kontak avèk yo ankò. Epi nan demen, nan jedi, pandan m nan repetisyon ankò, nan Le Vilatte, dcpj parèt. Alò, se konsa yo te prezante. Alò, se demen, se mèkredi, premyè repetisyon te madi, demen mèkredi ou se jedi? Nan jedi. Non, nan mèkredi, 2 yo vini. Paske pa bliye madi tou lè 4 te vini. Mèkredi, 2 vini. Men kòm ou pa wè yo, ou te gen kontak avèk jenòm nan ki te kontakte w la, ou pa ekri l pou mande l, e pa m pa wè w, sa k pase? Bon, ou konnen se pa de moun ke mwen, kòmsi m pa gen, m pa konnen yo pèsonèlman. Donk se sa k fè m tann lè yo vini. Lè yo vini kounye a mwen mande 2 lòt yo kòmsi zanmi yo ye, sa k pase? Epi nan jedi kounye a, pa gen moun ki vin danse, men pandan n ap repete, e dcpj parèt avèk tout fanmi an, matant, kouzin, bon m pa konn tout lòt moun yo. Epi yo vini, yo vin poze m kesyon, mwen di ke anvan ke yo poze m kesyon, men tout mesaj ke mwen genyen avèk jenòm nan, epi yo gade l, m di apre ke nou ka pale vrèman vre, m chita, m pale avè yo, m eksplike yo egzakteman men kijan sa pase. Men tout lè sa yo mwen m poko janm konn anyen toujou k ap pase paske m tèlman ap monte desann nan repetisyon epi nan vandredi nan repetisyon ankò nan Levilas se lè sa m aprann ke timoun yo yo mouri, yo boule yo donk se konsa m konn nouvèl la donk m twouve sa trè trè bizar ke se konsa sa pase. Men, Mesye Jean, gon sous ki di nou, gon sous ki di nou nan, ou te, m pa konn si se ou menm, men sè ti dam nan t al temwanye nan CMPAP, komisarya Pòtoprens, daprè enfòmasyon li menm li te gen de timoun yo, ta sanble timoun yo se nan odisyon yo t ale kote w la, men pa t nan repetisyon. Non, se, bon, m pa ka di se yon odisyon te paske m te wè sa yo te, sa yo te fè, yo te voye tout.